Guy Wewe se nèg ki non sèlman Guy Wewe se nèg depi l konnen yon bagay ap negosye ki pral tonbe byen pou mwen, li pase anba tè pou l devye l. E li blo m anpil, Guy Wewe, wi. Ou te pran fanm li? Non, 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 pou lajan. M pral eksplike w, alepòk misye te nan Vizyon 2000. Ya. Li te ranplase Louko. Wi, men l pa t gen anpil lè non, li te gen yon inèdtan sèlman. Kounye a, mwen menm lè m kite Ayiti, lè m tounen Ayiti an 2014 ou 2012, m pa raple m, epi m wè se yon lòt jenerasyon, yon pakèt ti jèn ki nan radyo. Epi kounye a, se te yon plezi tou pou Guy Wewe te fè entèvyou avè m. Lè sa a, l te konn bay moun 5, 10 minit nan cho a, mwen menm li ban m tout inèdtan l lan. Epi aprè, lefèt ke m te genyen Banm Bri ki te an wotasyon, se mizik sa ke m t ap pwomot avan menm ke albòm mwen an te soti. Epi lè m fini nan cho a, m al pale avèk misye sou nan lakou Vizyon 2000 lan. Nou pale, Guy Wewe mande m yon lajan, m pa gen kòb sa a pou m te ba li. Non, èske w ap di, paske m konn, e, ou site non l, w ap dakò ke w ap di ki lajan li ye, si sa pa deranje? Non, Guy Wewe te mande m 2000 dola. Men e pa 2000 dola, 2000 dola ameriken. Oh. E pa 2000 dola m pa t genyen non, men m pa t ap ka bay Guy Wewe 2000 dola pou yon grenn mizik pou l pwomot pou mwen. Paske m te gen lòt animatè de kalib ke m te an kontak avè yo tou. Aprè m di Guy Wewe, mwen menm avèk manadjè m di nou pral reflechi, m ap ba ou repons. Lè n al reflechi nou di kyèt, bay Guy Wewe 2000 dola sèlman, nou vin p ap gen kòb ankò. Te gen yon seri de ti mesye nan radyo yo ki se operatè. Ok. Se nèg sa yo ki rete nan radyo. Mete an nonn. Mete an nonn, egzakteman. Kounye a la m di, manadjè m nan di m bon, poukisa nou pa pase pa ti mesye sa yo pito? Paske ti mesye sa yo te a 100 dola, bagay sa yo, yo toujou fè kreye yon kreno de fason pou yo pase mizik yo. Menm lòske yo pa ka pale sou mizik yo. Wi, wi. Epi m twouve se yon bon bagay. M di bon, oke, ann pase pa operatè yo pito. Epi kounye a la, nou vin p ap ka al pran Guy Wewe ankò. M te gen yon animatè, misye te nan Viza FM, misye rele Gilles Frisler. Lè m kwaze a Gilles Frisler, m panse Gilles Frisler pral mande m lajan tou. Gilles Frisler di m, non monchè, ou pa gen yon goud pou ban mwen, ou se yon nèg m renmen depi nan konkou chante Nwèl, m pral ba w yon love eksepsyonèl. Monchè, misye pran albòm nan nan men m, Gilles Frisler te responsab 2 radyo, gade depi w ouvri radyo sa a w ap tande Blaze One. Guy Wewe nan may li, li panse lajan l te mande m nan, m pa ba li l, se Gilles m al bay li. Poutan Gilles pa pran yon dola nan men m. Depi lè a, Guy Wewe ap met pikan kwenna sou wout mwen. Gon dènye bagay, yon dènye kontra m jwenn Matinik, Ricardo, prezidan konpa Matinik. Ou ka konn tande misye. Trè byen. Yo, Guy Wewe koupe sa sèk menm. Al gade nan tout entèvyou, w ap jwenn mwen nan Carel, w ap jwenn yon seri de bagay. Ou p ap janm jwenn mwen nan yon entèvyou avèk Guy Wewe. Paske ou pa chwazi ale oubyen li pa envite w? Li pa envite m e gen de moun mwen fè featuring avè yo, y al nan show l, li avan show a kòmanse li fè konnen pou yo pa pale de mwen nan show l. So mwen menm m pa janm bezwen al nan show Guy Wewe, Guy Wewe se youn nan nèg ki enmi avè m pou la simple bonne raison paske nou te pale yon koze lajan men m pat ka bay misye tout kòb lan, depi lè a Guy Wewe enmi avè m. M gen lòt yon lòt animatè ankò ki taye kostim met sou do m poutèt lajan men. E l di m sa, li di m m pral sal ou. Non men si w di Guy Wewe, ou oblije di lòt animatè a. Dadou DYS. Oh, di yo sa wi! Di yo sa. Li di m pral sal ou. M gon gran frè misye m te byen avè l anpil, gran frè a rele Nènè, li di, Nènè di non Dadou, kounye a Dadou di, Dadou di, Nènè di, Dadou ki Enndi? M te konn yon Enndi menn, yon piti enteresan menn, respekte nèg sa fè m fè anpil fanm wi, Kwadèboukè menn. E sa k fè misye ban m vag, poutèt gran frè l la Nènè. Paske Nènè se yon nèg ki renmen m anpil depi piti, misye konn nèg ban m bekan, paske m te, m rantre nan tout lakou nèt, paske m respekte granmoun. Men depi lakou a gon fanm, moun ki pou rantre al pale an, menm granmoun p ap di m anyen paske m zanmi tout granmoun. Nèg ban m bekan, epi m ale, epi sa w tande a, e m al fè fanm. Kounye a, Nènè di Dadou, e pa Enndi Te gon piti la, Endy, Endy. E sa k fè misye ban m vag. E Ti John, bon m byen a Ti John tou wi, bagay la rèd wi, m byen a Ti John. Non, Ti John, yeah, Ti John mèt koupe sa. Ti John, non paske m tèlman sezi Ti John e zanmi m. Yeah, Dadou, Dadou, m pa janm, m pa janm aprè, m di a oubyen avèk, misye rele m, misye di m yo, ah le monde est petit wi man, m gon yon nèg la ki di m li konnen w wi, gran frè m. M di ki misye kiyès ki gran frè w lan? Li di m Nènè, m di oh Nènè, ou pa ka ti frè Nènè monchè. Jan Nènè nèg de byen. Oh, e kòmsi w trete Dadou pa nèg de byen? Ah monchè, Dadou gen dwa e chans pa l. Kòm moun yo son, pèp la son, pèp la renmen blag menn. Blag. Alèz e strès, moun k ap ba yo blag la. Yeah, nan bay blag, nan bay blag. M pa konn ki relasyon l gen a Dadou men si te gen bon animatè a lepòk Grann Dikan, Grann Dikan e defen Joe Dams, Dadou pa t ap la monchè. Ou pa konprann? E Dadou pa t ap la. Men Dadou pase. Men kòman ou ka imajine 2 nèg sa yo, e 2 nèg petèt k ap kraze endistri a epi yo menm ankò yo enmi, bagay sa m pa ka konprann li menm. Se kòmsi se sa k fè. Non men banm di w yon bagay, lè w ap fè moun mal, Bondye, Bondye ap divize w monchè. Nèg sa yo pa t ap janm ka zanmi. Se 2 je kale, ou konprann? Yo pa t ap janm ka zanmi. Tankou Guy Wewe, Guy Wewe se yon nèg, se yon nèg pou moun pa ta tande. E pa paske l gen pwoblèm avè m non, paske m konnen gen yon pakèt moun Guy Wewe blo. Men se la mechanste. Donk se sa k fè m di w ke e si m te konnen, m pa t ap rantre kò m nan istwa djaz, m t ap toujou ret an solo. E se pou l'une des raisons m kraze djaz lan, m solo kounya. Paske lè w fè djaz, e kòmsi m ta di w anpil moun vin enmi w. Men fanatik yo pa konn mizè w ap pase. Fanatik yo pa konnen, paske fanatik, ban m di w, animatè a konn pral blo w, li rele w nan telefòn menm, li di bon ok, m pral di masis si w ye. Non, tande. Kèt, ou tèlman ap antre nan yon kalte fon la, e m gentan konnen sa pral anvayi rezo a. Brother, ou atake 2 moun, pou m pa di se 2 moun k ap mennen aktyèlman la, Guy Wewe avèk Dadou. E Dadou di yo sa. E yo, m konnen sa, wè live la ap monte, sa m konnen sa pral fè live la monte. Brother, èske se paske y ap mennen ki fè w fè akizasyon sa sou yo? Non, non, Oubyen èske se paske. Pa ditou. Dayè, ban m di w yon bagay. M pa nèg konsa. Ou ka wè menm live m pa fè. Non, non, mwen sa, non, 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 sa m ap di w yo se jis kesyon paske mwen vle ke pou moun yo konprann sans entèvyou a, konprann feeling ou sa k ap pase a. Se pa, se pa, e pa, e pa pwoblèm ke w gen avèk yo, se pa egri w egri de yo, men se jis sa w viv, w ap, w ap, w ap, w ap. Byen si, men m ap pale w, m ap pale w bagay m konnen, m di w konsa ke lè Guy Wewe te nan Vizyon 2000, e 2000, 2014, ann di sa 2014, nan lakou Vizyon 2000 lan, mwen di w, e, ou bliye, ah ok, gon non la m pap site l, ok, gon moun, gon moun la, se li k konn al fè pewòl pou mwen, alepòk. Men li raple m yon non moun, bon m pap menm site non moun sa a, non animatè a. So kounye a, kisa m vle fè w konprann, mwen di w sou radyo Vizyon, lakou Vizyon 2000 lan, aprè entèvyou Guy Wewe te ban m yon bèl entèvyou, n al pale koze pwomosyon. Guy Wewe mande m yon lajan. M te ka bay Guy Wewe lajan an. Men lefètke Guy Wewe sèlman pa t ap ka fè pwomosyon albòm nan, m vin pa gen lajan, sifizaman de lajan pou 5, 15 moun, tankou lajan Guy Wewe te mande m nan. Nan mache, m al tonbe sou Jules Fresler, Jules Fresler di m, m pa gen yon dola pou m ba li paske l s on nèg ke l renmen anpil. Lè djaz la kòmanse ap dekole, pral Kanada, pral Etazini, Ozanti, lè sa li menm la pale l bay lajan ansanm avè m. Jules Fresler pran albòm nan, depi se kote li gen, li kapab mete mizik Blayi One nan pwogramasyon radyo, gade depi w ouvri yon radyo ou tande Blayi One, Blayi One, Blayi One. So Guy Wewe li menm ki konnen fòs Jules Fresler, Guy Wewe panse ke 2000 dola l te mande m nan, se Fresler m al bay li. Depi lè a, Guy Wewe sèvi m yon pèsekisyon. E m di w ke ou pral nan cho Carel, w ap wè m, Carel fè entèvyou avè m, w ap wè tout lòt animatè yo nèt, m fè, m fè, m fè, m fè cho avèk, m patisipe nan emisyon e di yo sa, e Dadou, men Guy Wewe w p ap wè m. ou p ap wè m. O, sa vle di ou menm a Dadou, Dadou ba w menm kou a tou, ki diferan, men ou menm a Dadou nou antann nou. Non, kou Dadou an diferan. Yeah, kou Dadou a te diferan. Ou konprann? Dadou se yon nèg ki pa mande anpil. Dadou pa mande anpil. Ou konprann? Men, etanke animatè, etanke atis, kòman ou konprann sa, devwa nèg yo se pwomote mizik, se pwomote lakilti. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. O, sa vle di atis k ap kokobe yo, nèg yo responsab nan kokobe atis yo. Dadou se yon nèg si w pa ba l kòb la, e kiben l ap rele w, kiben. O, ou vin dakò a Wendy, nan yon sans? O, Wendy se yon nèg m renmen men, se yon nèg de karaktè, ou konprann? Mwen menm tou, Kendy B, m p ap ba w manti, m trè fyè le fèt ke m ap fè yon entèvyou sou platfòm ou an. E m pa di ke m pa bezwen nèg sa yo, men otan ke yo pa bezwen m, m p ap chèche yo tou. Yeah. Men nenpòt eksplwa ki ta fèt nan lavi m, m p ap bezwen yon gran animatè pou m fè entèvyou. Waw. Nenpòt zanmi m, nenpòt zanmi m, m ka di, vin poze m kesyon, ann fè yon entèvyou. Nenpòt zanmi. Mwen dakò avè w. Yeah. Paske, ban m di w, se pa kòmsi rayi w rayi nèg yo. Mezanmi, gen moun ki pa anndan kwizin nan. Men menm nan kwizin nan, m konn kòman manje a kuit. E m ka di l yon lòt fason, m nan labatwa, m konn kòman bèf la kòche. Gen nèg ki konn rele w menm, ki di, bon, m pral fè w pase mal. Jis paske w pa bay kòb. Yeah, gen animatè ki konn rele w menm. E pwodui a bon. Pandan yo di y ap pwomote mizik. Non sèlman pwodui an bon, e yo fè l vre, paske fanatik yo, se yon pakèt moun kòmsi ki pa gen sèvo, kòmsi fanatik yo fèb. M ap mande kòman fè yon animatè fè sa yon fwa, de fwa, mil fwa, e ke pou fanatik la ap pede pran nan menm bagay lan. Animatè a konn rele w, li di l pral pete mouda w, m pral pete mouda w sou nèt lan. Epi l parèt la, l moute yon dosye. Epi moun yo pran ladan l vre. Ou gen anpil rimè ki kouri sou do w, se medya k fè yo, oubyen se bagay ki rive w kanmenm, wi sa yo ye menm? Paske ou gen rimè, ann ale, ou gen rimè, e ou te gen kòb opozisyon an nan men w, nèg APED yo te ba w kòb, yo ba w machin, e gon pakèt lòt bagay, yo ba w yon pakèt chans, yo ba w yon pakèt bagay, gen rimè k kouri sou ou, ou masisi, gen rimè k kouri sou, yon pakèt vye rimè kouri sou ou, ou menm, m byen kontan w di sa la, nèg yo pral di w sesi se lòt bò. Kisa w vle di moun yo kounye a la, paske pa bliye, gen anpil blogè k pran de pati nan sa n ap fè la, se pa nèg sa yo pa osi pi, se pa yo ki menm sijè nou an, se de ou menm, se pa de yo menm, se ou menm menm byen kontan ke w soulve pou lòt ki pa ka pale yo, ou pale pou yo. Lòt ti atis y ap mande kòb, e petèt ki gen bèl mizik ki pa ka pèse. Mwen kontan jodi a ke w gen kouraj, ou asime l. Kòm ou menm ou tou, ou se yon revolisyonè, ou se yon moun k ap goumen, ou se yon militan. E tout rimè sa yo, kòman ou konprann yo menm? Kòman yo rive sou ou? Etanke atis k ap goumen, nèg yo ap voye w soti pou yo bòykote w konsa. Avan menm ke mwen fè swit avèk kesyon lan, m salye Mèt ankò yon fwa. Mèt, anpil respè pou ou men. E bon, m etone ke se sa sèlman nèg yo di. M etone ke m pa tande nèg yo di m vòlè. M etone ke m pa tande yo di lòt bagay. E si w pa t konnen m di w li deja. Mwen di w konsa ke animatè an menm konn rele w nan telefòn, li di m pral pete mouda w. M pral fè w pase mal. E nèg yo fè m sa plizyè fwa nan on wikenn. On wikenn konn pase sou do m sèlman. Nan lendi, lè nèg yo pral di, men kòman wikenn nan te ye, epi lè nèg yo rive an Frans, se bonbade yo bonbade m. Regleman de kont. Èske w konprann? Regleman de kont. Laplanta, se nèg ki fè m sa tou. Laplanta. Laplanta fè m sa. Laplanta fè m. Souvan, granmoun mwen di m, Men kòman, se de jou pou men kòman, men kòman, men kòman, tande, men kòman bagay lan fèt, men kòman bagay lan fèt, e Kenzy D. E m gon videyo, youn nan mizik medam yo renmen anpil, sa pou m fè. Videyo a nan men m, m ap kontwole kòman pou m lage videyo a. Sa pou m fè ke medam yo renmen anpil, featuring ke m fè avèk Fliv lan. Ya. Epi, m te fè yon bal, premye fwa Rigolo ap rantre Paris, se mwen ki te fè Rigolo rantre. Rigolo ka demanti m, bon, misye p ap demanti m piske Rigolo konnen tout bagay. E baz ou. Epi, wi, kounye a la, m pral soti videyo sa pou m fè a. Mwen menm ki bezwen plis moun, plis platfòm, m tcheke Laplanta. Pou Laplanta lage videyo a sou paj li, konbyen kòb ou konnen Laplanta mande m? 1000 dola. Kounye a m tonbe ri. Epi, Rigolo te deja ap lage l pou, Rigolo te gentan di m l ap lage l. Gratis ti cheri, bon, on patnè. Rigolo lage l mwen. Lefètke m pa tounen kot Laplanta, gon dosye, youn nan dosye yo di yo la k pral tonbe sou mwen. O, Laplanta fè lòbèy a bagay sa, monchè. Epi mwen menm ki pran premye frap mwen pran nan mizik konsa, m vin tankou yon moun fou m ap pede li kòmantè. Kòmantè ap bay move repons. Ah! Kòmantè ap touye m monchè. Dènye kòmantè k touye m menn, gon ti dam ki konnen m, m ta m wè ti dam sa fè yon kòmantè, m di kyèt mesye kòman m ta fè jwenn moun yo pou m ta eksplike yo kòman bagay la ye. Men m pa t ko konn sa k rezo a. Si se kounye a m pa t ap gen pwoblèm. Ebyen, s on fason pou m fè w konprann ke pou nou pa bliye nan ki faz ke n te ye nan entèvyou an, pou m ap m pwofite montre w ki mechanste k genyen. Ou gen dwa bon zanmi yon animatè la, bon zanmi l ap rele w frè wi, epi lefèt ke m ba w yon pwomosyon m pa ba li l, menm pwodui w ap pwomot lan e li k ap kraze l wi paske l pa jwenn kòb wi li menm, tandike efò li ye. M pa konn si w konprann non sa m di an. What? Yeah. Ou gon bon zanmi nan medya a, lefèt ke w jwenn pwomosyon an, li pa jwenn li, li pa bezwen konnen si se lajan atis lan ki pa ki pa anpil wi. Paske tout atis ta renmen gen yon tout animatè lè l pral sot sou yon pwodui. Exactement. Se lajan l ki fè l pap ka gen tout. Kounye a la, li mete w nan plan pwomosyon an, li di bon m ap pran Kendy B, Enben, nèg w ap rele frè a, pwodui ou pral bat pou monte avè l lan e li k pral kraze pwodui sa paske l pa jwenn kòb li menm. Men kòman bagay la ye bro. M nan labatwa, m konn kòman bèf la kòche. E mwen k ap di nou. E lè w wè Wendy kanpe jan w wè l kanpe a, Wendy pa sèlman moun k ap kanpe konsa. E pa tout nèg ki gen kran, ki gen kouy, ki ka fè l konsa. Gen nèg, lè l depanse lajan an, si pou l al mande animatè a padon, li pral mande l padon. De fason pou l pa soufri. Men nèg tankou m, m mèt pèdi dèy de lajan, gen nèg m pap, gen nèg m pap rive jwenn yo. Blaze One, Ti Cho, Ti Cho yo nan live la. Blaze One, ou dakò ou antre nan yon gwo dosye la menn? Wi, men m konn di l deja, e pa premye fwa m di l. Li petèt ka pase pi byen sou platfòm lan, men yo konnen m konnen yo tou. Pa gen mal nan sa non. E mwen k ap di l. Paske ban m di w, pi gwo, kòman w ka kraze yon atis? Se avèk silans. Animatè a just p ap pale de ou, ni de byen ni de mal. Se konsa nèg yo kraze w. E lè yo resi jwenn yon posibilite pou yo kraze w nèt, se lè w fè yon erè, epi yo tou kouri avè w. Yo pa ba w pwomosyon an non, yo ba ou l pou kraze w. So mwen menm yo konnen m konnen yo tou. Ou pa konprann? Tankou jan m di w lan, yon nèg tankou Dadou, misye gen dwa bay blag. Men Dadou se yon nèg ki fè anpil mechanste tou nan biznis. M di w sa. Ou gen 3, ou gen 3 animatè la, m site sa yo sèlman. E gen Dadou, gen Guy Wewe, epi gen gen Hervé Laplante, sa nan Bon, Laplante, Laplante li menm fin granmoun, sa bwè pwa. Bon, li kounye a wè e nan truck li l ale, l al chèche. Yeah, e nan truck li ye. Nou toujou fè ti pale. Li konsyan de mechanste ke l te konn fè m. Oh, misye pale avè w, li konsyan ke l te fè w li. Wi, nou sou menm platfòm, nou sou menm gwoup. Men li konsyan de mechanste ke l konn fè m. Men bon, sa fin granmoun, sa bwè pwa. Ay granmoun parèy mwen. Kèt, bay yo pa te bay la. Kòmsi, se sa moun ap viv nan metye. E sa fè gon ekip jèn ki pa ka pase la, se kòmsi yo pa gen kòb. Brother banm di w yon bagay. Gen nèg m pa site, ki bon nèg, ki pa zanmi m, men poukisa m pa di yo move moun? Se pa yon regleman de kont ke m ap fè. Sa Miguel wi, gad on frap.